Bon Sole, jodi a m pa vin rete, mwen jis vin di nou, gen de seri de medam ki toujou ap pran pòz brasez yo, yo rele tèt yo brasez. Men an reyalite yo pa konnen si se pòt y ap fèmen pou yo pi devan. M pral di nou yon bagay, gen de fwa ou gen yon zanmi ou pa wè lontan. Zanmi an rele w oubyen ou rankontre avè l nan lari, ou pa gen lòt bagay w ap di, mezanmi, ban m yon bagay sou ou la non, pitit mwen poko manje, li te mèt te 20 dola, sa w te genyen pou ban mwen? Sa w genyen lage nan men m pitit, pitit mwen grangou, oubyen m pa gen kòb machin. Ban m di w yon bagay, w ap fè moun pè rele w. Ou menm ki met nan tèt ou se brasez ou ye, w ap fè moun sa depi l wè w nan lari oubyen depi l ta wè nimewo telefòn ou pou l pa rele w paske w pral pran kòb sou li. Ok, sa se sa w met nan tèt ou. Ou pa konn demen moun nan. Ou gen dwa panse moun sa li paran w pou l zanmi w, w ap ba l degoutans chak li wè avè w ou mande l yon kòb pou l pa rele w ankò oubyen lè l wè w nan lari pou l pa rele w. E moun sa, e si e lè pòt ouvri pou li, e lè ran sosyal li chanje? Antoulèka, al anrejistre sou chanèl YouTube AF la, pataje otan ke nou kapab, ba li like epi m ap tann kòmantè pa nou an. Nou konnen nou se yon sèl ekip, nou gen pou nou wè trè byento nan yon lòt videyo.